Stardens Production l ye. Baby. Kòm ou pa konnen sa m ap di w la madanm, ou dwe m 7 kraze. Oh, 7 kraze de ki fason? An, w ap gentan konnen. Ou dwe m 7 kraze plis kòb m sot di w la. Ou serye? Ban m di w byen. Bon, m pa pral nan fè anpil pale anpil ansanm avè w. M ap tande w wi. M pral, m pral, m pral, m pral, m pral konkli ansanm avè w. Sa k pase ankò? Gade, fon ti gade bagay sa byen m pral montre w la. Fon ti gade byen. An nou gade ansanm. Oh, Kòman w fè fè foto sa? Sa son foto m moutre w, men video, m gen video tou wi. Ou fenk kare kòmanse wè. M pral moutre w toujou wi. Ban m moutre w yon lòt dènye grenn. Sa pi egzajere toujou. M konnen w se landjèz ou ye nan katye a, ou pap pa mache, ou pap pa fè video ni foto. Se landjèz ou ye. M konnen w deja, yo pale de ou anpil nan zòn nan wi. An pale yo pale de mwen. Wi yo pale de ou anpil nan zòn nan. M byen kontan. Yo fè kwè se landjèz ou ye. Se mache veye sa k pa regade bouch ou. An ben m byen kontan se pale yo pale w. E pa konnen w konnen. An ben jodi a w konnen se bon landjèz m ye menm. Antouka m pa nan pale anpil ansanm avè w. Se swa w admèt pou ban m 7 kraze ranm ansanm ak kòb m sot di w la pou m pa pibliye yo ba m avè w. Konprann? Se admèt. Bon, m t ap gentan lage yo deja. Se wè m te kòmsi bezwen wè w pou m negosye ansanm avè w avan pou m lage videyo oubyen foto ba m avè w. Kanpe wi! Kanpe! Se tout bri sa w fè ansanm ak m, pa vre? Pale cho non, pale cho non. Mwen se kòb la m bezwen. Anben mwen m ap ka ba w 3000 dola. 3000 dola. E pou m ba w 3000 dola, fò ta sikile ni foto ni videyo. Ni foto ni videyo pou konbe? Pou 3000 dola? A wi. Ou fenk kare bay lajan madanm. Ou fenk kare bay lajan. Antouka solèy la cho si w gon bagay pou di m. Anben ok, m avanse la pou m pa ranse. Mwen pa kenbe m fò non papa. Pou bon kòmèm sou banm jere m menm. Mwen se kraze a ki plis enpòtan pou mwen la. M bezwen ni lajan, m bezwen kraze a tou. An nou pale vit. M ap ba w 3000 dola yo, 3000 dola a pou siprime foto a. Men fò ta fè sa kounya la. Kounya la pou m siprime ni video ni foto pou 3000 dola? Wi, fò ta fè sa kounya la wi. An bon. Fò ta fè sa kounya. Oh m pa konprann ou. Telefòn sa pou ou li ye? Non e pa pou mwen. Eske se pou telefòn nan ye? Mwen wap veye m pou pran li. Antouka kòm gen lè ou pa sou sa banm ale tande. Non e pa paske m pa sou sa. Bon mwen ale pou pran telefòn nan. Antouka bon. Kanpe! Bon apati de jodi a, zòn nan gen mèt! Apre Dye, mèt zòn! Apre Dye mèt zòn, rale kò la, krab 100 dan, ou pa konnen se Stardens pitit lòm nan ki mèt zòn? Ey mesye m pale w, m pale w. Ou gon bagay pou di m? Wi vle m pale w. Bon m te devan w pa vle pale cho, pale cho, pale cho, pale cho paske mwen m prese la m gon zen. M gon zen la anwo a k ap fèt anba a nan ti prent lan la. M bay fon ti moute m desann. S on fason pou m ay veye zen an paske mwen se sou bras m kanpe la. Anben bon, te m pale ansanm avè w non. Anben pale vit non. M ap ka ba w 3000 dola pou siprime foto yo. E lè fini m ap ba w dekraze, apre sa nou konpli la. Dekraze a, e ki lè w. Lè fini ban m ba w nimewo telefòn nan pou plis bagay, pou plis enfòmasyon. An, pran nimewo telefòn ou? Ban m ekri. Non monchè, ban m nimewo a m ap pran l. Ann ale. 55 20. 55 20. Poukisa w pa tou ban m kraze a lan bon raje la nou byen, nou degaje nou lon fwa aprè w a gentan ban m kòb la. Pa fatige w. Pa fatige m. Fò w ta Se ou ki ta sipoze pran nimewo m, se ou ki bezwen. Men e poukisa w pa siprime videyo avan tou? Ou ban m kòb deja? Èske w ban m kòb deja? Ou poko ban m yon goud. Ah men m ap pran ba w li. Ah w ap pran men ou poko ban m li. Se lè kòb la nan men m, ban m di w byen. Se lè kòb la nan men m ou fin ban m kraze yo, lè sa m ap ka rann ou sèvis sa. Ou tande madanm? Pa gen pwoblèm mesye. Mwen prale m ap jere tout bagay. Ou pa sou jere tout bagay, mwen m panse ou t ap gentan tou jere m an bon raje la. Ou serye? Mwen wi m a gentan pran kòb la. Men, wè, gade byen pou wè, w ap pran yon bon pye kafe la, gon raje k byen toufe la. E m kenbe w la. Non, fò w ta siprime videyo ak tout foto avan. An, se fwa siprime anvan. Bon, m di w yon de bo ba w la, voup vouch vach, epi m gentan jere w anba kafe la, aprè te sèl kòb la pou ban m wi. Anben, antouka, m pa ta sipoze, ou ta sipoze rele m, m pa met nimewo m pou ou. Ay, ou k bezwen, papa. Pale m ni m ap ekri. 44 33. Dakò. 25. Rele m wi, mwen si w pa rele m pa konn anyen tande. Pa gen pwoblèm mesye. E m ba w, m pap kite jounen an fini la, ou sipoze rele m paske mwen m sou bagay wi. Tèt chaje. Oh, konsa moun isi a ye mezanmi. E ou menm, chen cho! Rale kò w! Sa poko anyen la. M pral jere w ou menm. Apre Dye, mèt zòn. M wè gwo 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 pope a. M wè gwo pope a kòmsi pran m pou egare. Pou mwen menm, wi ta va ap gade m la on nèg a tèt byen fèt, li ta pral pran m pou egare. Men sa m pral, m pral ba manzè game, ou konprann? M pral pran manzè, m pral demoutre l m siprime foto yo ake videyo m, pandansetan m pral sere yo nan kòbèy. M ap fin kraze l, m ap fin pran kòb nan men l, kan m fini m ap voye yo ba maren ankò pou m fè kòb. Ou konprann? Manzè kòmsi ap gade m, kan l ap gade m sou aparans pou li panse li pa pral pran game. Manzè ap pran game jiskaske m bay game nèt pou tèt ay fè l mal paske mwen m pap m pap kite sa konsa non. E m fenk kare ba moun game nan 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 zòn nan la. Ou konprann? Manzè gen yon jan l ap bay, m wè l kòmanse tranble, kòmanse sezi. Konnen li pa konn ak kiyès l annafè. Konnen li pa konnen wi ak kiyès l annafè. M wè m di an nou pri tou jere m anba anba kafe yo la. L ap zòzò, l ap danse. Manzè pa konnen m. Si te konnen m, si te konn ak kiyès l annafè la a. M konnen se soupriye li ta pral soupriye m. Epi la a tou jere m anba kafe a s on fason pou m te ba sa vag. Li pa jere m, li pran nimewo m l ap rele m. Antouka si vle a rele m. Si vle la rele m. Manzè pran pòz, l ap tranble, l ap, bon, li pa ka fè bouzen, l ap fòse fè bouzen. Ou pa ka fè bouzen, w ap fòse fè bouzen. Hein? Kite bouzen pou moun ki ka fè bouzen. Antouka, n ap jwenn nan de manzè. Woy, m te di non. Kè matris ba, gade kòman m nan soufrans kounya mezanmi.